Hello YouTube, sa k ap fèt? Byenveni ankò sou chanèl pa w la pou yon nouvo videyo, yon lòt epizòd nan zen yo. Ebyen nou gen Bedjine k ap patisipe nan yon konkou an Afrik. Ebyen anpil fanatik fè konnen yo p ap vote Bedjine. E yon lòt bò nou gen Annie ki ta pral pale, mwen envite w gade videyo sa jis nan fen pou pa rate anyen. Pa bliye abòne ak chanèl la e like videyo sa. Kòmsi jan Bedjine gen fanatik k ap joure pou li, pou nou pa ka menm vote pou 10 dola pou li, menm Bedjine te di lè Rutshelle t al reprezante Ayiti a, l ap prepare albòm, li okipe. Ebyen se konsa nou okipe nan albòm Zile a ak Rutshelle. Fè fanatik ki toujou ap joure pou ou yo vote w. Pèp sa w ap gade la pa janm bliye non, si w pa t konnen sa mwen di w sa. Mwen pap vote e mwen pap voye moun al vote pou Bedjine. Ebyen anpil fanatik fè konnen yo pap vote pou Bedjine paske Bedjine te di lè Rutshelle t al reprezante Ayiti an Afrik, Bedjine te di li okipe nan albòm li pa okouran. Ebyen se sak fè anpil fanatik fache yo pa vle al vote pou Bedjine. Antouka al vote pou Bedjine paske Bedjine se atis nou renmen anpil nou renmen tande mizik li. Pa okipe de sa Bedjine te di, al vote pou Bedjine paske nan moman an Bedjine bezwen fanatik li yo. La nou gen Annie ki ta pral di, Mwen genyen 3 bagay m pap janm kite dèyè, rekonesans, lwayete, pasyans. Mwen pa janm bliye moun ki swe pou mwen. Lè m ap chanje chemiz pou yo mwen fè l san limit. Moun ki pa janm lage m. Menm si mikwo a deploge, limyè yo etèn. Moun ki pasyan avè m, ede m geri. Tann mwen grandi. Ak tout moun ki te plante zile a li donnen, e li donnen pou nou tout. Ti dife a nou t ap soufle a fè boukan, gwo boukan. Mèsi. Ebyen la gen yon fanatik ki ta pral di, mwen lè m tande bagay zile m pa t wè ni pye ni tèt li. Poutan sa m wè madanm sa sot fè la ou t ap di se yon gwoup ki gentan rèk sou beton an. Epi madanm nan gen yon konfyans. Li gentan konnen li p ap pa reyisi. Fason l ap depoze a, jan l mete mizisyen yo alèz. Li poko menm fè l li gentan konnen l ap reyisi. Yon kòmantè konsa se senbòl reyisit m t ap reve pou zile a. Sensèman se pa sèl ou ki pa t konprann li fanmi. Menm mwen gen jou m te konn ap mande tèt mwen ki kote m pwale ak koze sa. Men youn nan bagay m pa janm bouke. Se bouke reve, travay epi espere. Ebyen se konsa Annie, Annie pa t konprann lè l te di gwoup li ap rele Zile paske nou konnen Annie te gen pwoblèm avèk koze premye paj li ki se Annie kote manadjè li te kenbe tout bagay li pa t ba Annie anyen, ebyen Annie te rekòmanse a zewo avèk Zile, ebyen fanatik sa fè konnen li pa t konprann ni tèt ni pye Zile, ebyen Annie annik parèt li lage bonm nan. Mèsi, mwen apresye pòs sa anpil, e mwen voye lanmou limyè pou chak grenn moun, staff, fanatik ki te rann toune sa posib. Mèsi. M panse Zile se gwoup ki domine ete a an Ayiti, ane sa. Yon seri bèl pèfòmans nan yon kontèks difisil. Band nan jwe tankou yo te gen plizyè lane ap repete. Annie konfime ankò li se yon gwo talan ak anpil enèji sou sèn. Konpliman Annie! Yon lòt fwa ankò m ap mande tout fanatik yo pou nou al vote Bedjine, pa gen lè ki rete ankò, ebyen m konnen Bedjine s on atis ke nou tout renmen menm lè li ka fè ti flay, men al vote pou Bedjine paske nan moman Bedjine bezwen nou, li bezwen fanatik li yo, malgre anpil fanatik ap di lè Rutshelle t al reprezante nou an Afrik, O manzè te di li pa okouran de bagay sa paske l ap prepare albòm li. Pou kounya nou okipe nan zile ak Rutshelle, Bedjine m renmen w anpil wi cheri. doudou, men m pap ka jere sa pou ou. Ebyen guys, pa okipe nou de sa Bedjine te di. Ebyen si Bedjine te okipe nan moman an vre li tap prepare album, se fanatik li nou ye, ebyen al vote pou atis nou paske se nou lap reprezante. Mèsi paske ou te ban nou sak pi enpòtan ki se tan w, pa bliye bay avi paw nan espas kòmantè, di kisa w panse, abone ak chanèl la siw poko fè sa e bay videyo sa yon like. Pataje l ak yon lòt zanmi w pou rete konekte avèk nou. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.